Bonsoir, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. M espere ke nou anfòm. Nou pa bezwen gen lajan, nou pa bezwen gen machin, nou pa bezwen gen bèl kay, menm ke m konnen sa yo fè pati de vi an, men depi ke nou gen lasante, tout bagay posib. Se sa k fè m toujou di, m espere ke nou anfòm. Deja nou ka wè l, se zanmi pa nou, atis pa nou, ki tounen nan kay la back avèk yon videyo pou nou. Guys, si nou wè m toujou ap pale kòmsi mwen eksite, kòmsi m toujou ap pale vit, mwen se yon moun ki timid anpil. Donk, m panse ke avèk le tan, paske m panse sa gen pou l sòti nan mwen menm nèt, paske e pa t konsa m te ye, ok? Jodi a m fè yon ti videyo, m vin pale ansanm avè nou, m pote yon ti konsèy pou nou, but e konsa m wè l, mwen menm m pataje l ansanm avè nou. Mwen vin pale nou de enterè, paske gen moun ki tèlman bay enterè premye plas nan vi yo, li menm jwe sou pèsonalite yo, sou moun ke yo ye a. Ok? Dèfwa moun nan tèlman bay enterè plas nan vi l, li menm bliye moun li ye a. Ok? Li bliye moun li ye a. Sa vin koz li vin pa ka save yon relasyon. Li pa ka save yon relasyon zanmitay. Li pa ka save yon relasyon amourez. Li pa ka save yon relasyon familyal. Ok? Paske tèlman li bay enterè kòmsi se swa yon machin, se swa lajan, ou konprann, whatever. Dèfwa ou konn wè yon zanmi konn byen avèk yon moun, kisa ki pral kraze relasyon an, se afè lajan, oubyen yon mennaj, kisa k pral kraze relasyon an, se afè lajan. Dèfwa ou konn wè moun yo ini yo, men depi gen yon kòb ki tonbe, but moun sa yo pa byen ankò, moun sa yo pa alèz. Jodi an m vin di nou non, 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 retire sa lakay nou. Ok? Ou gen dwa avèk mennaj ou la w ap soufri jodi an, mennaj ou pa gen pou l ba ou, ou ka toujou pran pasyans. Medam, bagay ki bèl, kòman nou t ap konprann? Kòman nou t ap wè sa? Hein? Pou nou ta wè ke nou gen yon moun nan vi nou. Kòmsi nou sòti ba, kòmsi nou sòti ba avèk moun sa, nou sòti trè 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 ba ansanm avè l, epi pou nou wè nou monte. Nou monte. Nou t ap santi nou fyè, nou t ap santi nou byen, nou t ap santi nou kontan, but e konsa m wè l mwen menm. Paske m te toujou reve ke m pran yon moun, m sòti ba, m pa gen pwoblèm pou m ta sòti ba. M pa t jwenn moun nan te gen yon peni. Nou travay ansanm, nou vin monte. Ok, nou travay ansanm, nou vin monte. Dèfwa lè w nan yon relasyon avèk yon moun, ou pa egzije moun nan, ou pa fè moun nan egzijans ke ou konnen ke li poko an mezi pou l ba w sa ke ou mande l la. Pito ke nou gen pasyans, pito ke nou mete tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou ka bouske lavi an, kòman ke nou ka sòti, kòman ke si nou fè sa, èske si m fè sa, èske sa p ap mennen m, p ap pote fri pou nou nan relasyon an. Ok, se pa ke m pa di l bèl, li bèl vrèman. Lè w pran yon moun ki genyen, ok, m ka konprann sa, li bon, wi, m konn sa. Li bon lè w pran yon moun ki genyen, men li mal tou lè w pran yon moun ki genyen. Ou pa konn, ou jwenn li gen machin, ou jwenn li gen kay, ou pa konn kòman l fè yo, but ou antre, w ap gaspiye l. Se sèl mwayen ke ou ka kòmsi yon moun ki genyen kòmsi ki ka vin respekte w, ou ansanm avè l, se sèl mwayen ou vin miltipliye sa l genyen yo. Ou ede l jere l. Ou pa vini mèsi ke ou pran yon moun ki genyen, ki tou genyen, ki tou chita nan vi l, epi ou antre nan vi moun sa, w ap gaspiye sa l genyen an, ou p ap miltipliye sa l genyen an pou li, ou p ap ede l jere l, but w ap pase yon move, move moman nan vi w. Moun sa p ap respekte w, moun sa p ap gade w wo. Men lè w pran yon moun kòmsi moun nan te ba, ou gen mennaj ou, epi w ap viv ansanm avè l, menm ke li pa t gen anyen, menm ke fanmi t ap pale, menm ke n te leve jodi an li pa t gen yon goud pou ba ou, but e pa sa ki nesesè, se pa genyen, paske pa t gen moun nan vi an ki fèt tou genyen. Pa gen moun nan vi a ki fèt tou genyen. Tout moun ou wè ki genyen, li toujou kreye yon mwayen. Se yonn nan rezon ki fè m di nou konsa ke lè nou gen yon moun, medam, nou pa konn wè nou konn fè 10 an yon moun n ap soufri avè l. Pasyans nou, konsèy zanmi, konsèy fanmi, konn fè nou kraze relasyon sa, epi moun sa rete yon jou pou l delivre. Pandan 10 an sa ou pa t janm chita pou pale ansanm avèk moun sa, pou nou fè yon antant, pou nou wè kote ke nou ka sòti pa 1 pou nou rive a 10. Ok? Donk, videyo sa m fè l pou nou, Espesyalman pou medam mwen yo cheri m nan, fanm parèy mwen yo, pa kite enterè mennen nou ale. Pa kite lè nou nan yon relasyon, se lajan pou l baze sou lajan, paske moun nan pa gen lajan, donk, menm ke nou te renmen moun sa, enterè a vin fè nou avèg, enterè a vin fè kèt nou pa ka viv a moun sa tèlman nou wè lajan, nou vize lajan an. Men si nou mete tèt nou ansanm avèk moun sa pou nou travay, n ap reyisi vi an e vi an ap pi bèl pou nou. Ok, vi an ap pi bèl pou nou. Donk, m te fè ti videyo sa, jan m di nou an, pou m te pataje sa ke mwen enspire ansanm avè nou, sa ke mwen viv, mwen wè deja, pou nou menm medam mwen yo, pou nou pa fè erè sa. Toujou bat si w pran yon moun li pa genyen pou ba ou, mete l chita, di cheri, ann fè sa non. Si nou fè sa, cheri, menm ke nou te gen 100 dola, ann pran 100 dola sa nou eseye fè yon bagay avè l pou nou wè, epi priye, fè Bondye konfyans. Ou konprann, ou gen dwa pa ka rete pou priye ou met ajenou, men tout kote w ye nan lari w ap mache ou toujou ap priye. Pa gate zanmi, pa pèdi yon zanmi pou lajan, pou enterè. Pa pèdi yon fanmi, pa kòmsi fanmi w ou pa ka ini ansanm avè l pou kisa, pou lajan, pou enterè. Ou wè lajan, lajan se tantasyon. Ou wè bagay byen materyèl, tout sa nou jwenn sou tè a, n ap mouri, n ap kite yo sou tè a. Yes, nou bezwen yo pou nou viv pandan nou nan mond sa a, pandan nou sou tè sa a, nou bezwen tout sa ki fè pati de mond lan pou nou viv. Nou bezwen machin, nou bezwen bèl kay, nou bezwen bèl bagay. Men nou pa ka plis ba yo valè ke vi yon moun, ke yon moun ki bò kote w. Ou gon ide lè w gon moun ki bò kote w k ap ba w afeksyon, kòmsi k ap pale ansanm avè w, nou toujou ap bay ti blag, nou toujou ap antann nou, nou toujou, n ap fè tout ti tripotay, tout ti detay pou n ap pale. Epi w pral wè moun sa kòmsi afè lajan, oubyen byen materyèl, oubyen whatever, poutèt ou wè entèl gon bèl machin, li gon bèl kay, poutèt ou wè relasyon moun sa byen ap mache, poutèt, I don't know, poutèt sa ou menm, ou pral kòmanse ba mari w move jan. Poutèt sa ou menm, ou te gen fanmi ou t ap byen viv avè l, but ou kòmanse pa byen viv avè yo ankò, poutèt kisa? Poutèt ou te gen kouzin sa, ou wè kouzin sa jwenn yon viza, oubyen li gen yon nèg ki ba l yon machin, ou gentan gon lòt ide. Pa kite byen materyèl chanje ide nou, chanje moun ke nou ye a, chanje pèsonalite nou. Ok? Donk se te atis pa nou, zanmi pa nou ki te fè ti videyo sa. M pa konn si n ap satisfè de sa m di yo. Donk, m swete ke nou gade videyo sa jiska lafen pou nou ka konprann kisa ke m ap pale a. Ok guys? So, mwen renmen nou anpil. Lanmou m pou nou se yon bagay anfen. Paske nou toujou sipòte m, nou toujou la avè m. Byen avan ke m te gen chanèl YouTube lan, m te toujou se yon moun ki renmen moun, ki renmen moun, ok? Donk, pou sipò nou, pou amou ke nou gen pou mwen, lanmou m nan vin miltipliye pou nou. I love you guys. Rete nan lapriyè, fè Bondye konfyans. Ok? Ciao.